Sa k ap fèt? Se Veronica. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a se yon ti, li pa vlog. Men m fè ti pale ansanm avèk nou. Ok. Men avan m kòmanse videyo m nan, kisa mwen mande pou fè pou mwen? Si w fenk rive sou chanèl la, m ap di w abòne a chanèl la, pataje videyo yo epi like, kòmante. Timoun, bay opinyon nou de kisa nou panse. E anplis tou, swiv mwen sou Instagram ki se Veronica Bonheur 1K. Ok, m ap mete anba a la pou nou, dakò? Pale mwen vin pale avè nou jodi a se konsènan videyo ke mwen fè sou chanèl lan, ke gen moun k ap reklame de sa, but mwen vin pale. Si w fenk vin sou chanèl la, ya mwen ansent. Ok? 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 Ah, si w al gad videyo yo, w ap wè kòmsi tout vlog, mwen panse se yon moun ki la avè m, k ap swiv mwen lontan, konnen ke mwen ansent. Jodi a m vin fè yon ti revelasyon pou nou, timoun. Yon revelasyon ke gen kèk moun ki te gentan konnen, men konsa tou gen kèk moun ki pa tèlman konprann. Mwen pa kont nou, but mwen vin fè deklarasyon an la. Ok? Wi. Jan nou ap gade. Ban m montre nou. Nou wè vant mwen? Ya. Vant sa n ap gade a la, li pa gen. Macumba Saravá! Sèl timoun, ok? Mwen pral gen 2 bebe ki se jumeaux oubyen jumelle, sa y ap ye a m poko konnen. Y ap poko konnen non, n ap konnen nan yon lòt videyo. E ke mwen pral genyen. E m jwenn anpil moun kritike de sa, poukisa mwen fè bout videyo. Videyo sa mwen te lage l an pòtigè. E mwen vrèman desu de gen moun ki gen nenpòt 2 3 zan Brezil ki pa ka konprann kisa ki jestasyon jemelar, ki se ansent de jumeaux, ou konprann sa m di w lan, e anplis tou, mwen toujou di nou sa, depi w ap viv nan yon peyi ki pa peyi w, e ki gen yon lang ki pa lang ou, yon ayisyèn parèy ou ap fè efò, whatever, ke ou pa konprann sa l di an, depi moun nan te repete yon mo ke ou pa konprann, ou kapte l nan tèt ou, ou ekri l sou Google, pou yo ba ou l oubyen nan Google traduction l ap ba ou l. Paske mwen fè yon videyo de sa, minha gestação de gêmeos, e gen moun k ap jiska prezan k ap ekri m mande m si se 2 pitit m ap fè. M pa wè lè se pou m reponn nou paske li sou chanèl la e anplis tou m pa wè nan ki lang pou m te si m pa di l an kreyòl pou pa ka konprann. E anplis tou mwen twouve sa bizar ke mwen poste videyo chanm timoun mwen, chanm timoun yo ke mwen òganize pou mande m èske se 2 pitit m ap fè pandan se tan ke ou wè 2 bèso. Lè konsa repons mwen ba ou a pa ka deranje w, mwen di w non mwen p ap fè 2 timoun, lè l bouke dòmi nan yon bèso l ap travèse nan lòt bèso a. M twouve sa se yon bagay ki, yon repons ki nòmal. Oubyen non se pa 2 bèso, Se pa 2 timoun, yonn nan bèso yo pa pou mwen, se yon moun ki t achte nan menm lè avè m, yo twonpe adrès yo vin mete lakay mwen. Ok, paske mwen twouve sa bizar. Ok, bizar. But yeah. Wi, m ap fè 2 timoun, kòm m wè kòmsi depi yo di yon moun sa, se latè fini. Yo twouve se la fin du monde. Mwen, daprè mwen menm, Bondye pa janm bay 2 pèn san sekou. Si li ban mwen, se paske li konnen m ap ka jere l. Se ban m gade l ap ban m gade yo pou li. But se paske li panse m ap ka jere l. Ok? Ya. Mwen vrèman kontan e mari m tou li kontan. Se pa kòman m konn tande Ayisyèn yo di l la, ansent pa aksidan. M pa t gen okenn ki te frape m bò lari a. Se yon planifikasyon ant mwen menm e mari mwen ki fè nou arive pral gen timoun paske nou ansanm. Li te toujou bezwen timoun e mwen menm tou m poko gen timoun a laj de 23 zan ke m pral gen yon bebe. But m twouve sa nòmal. Ok. Men Nou konnen, lè w pa t prevwa, gen bagay ou pa t prevwa, e tou m toujou di sa, se Bondye ki fè li granmoun. Lè m te antre nan sal sonografi an, but lè doktè a te di, nan vant sa pa gen yon sèl timoun, gen 2 timoun. M pa kache di nou, Whatever fi l te ye a oubyen whatever moun li te ye a, but kòmsi si sa pa t nan may ou, bagay sa yo, so ou gon fistrasyon, ou gon pè, ou kòmsi tout sansasyon monte yon sèl kou. So, men apre, sa pase, ou konprann, ou kòmanse gen yon jwa lakay ou, ou kòmanse kontan avèk yon fyète. But m konn kouche la, m ap ri pou kont mwen, m pral gen de pitit. Yeah. M renmen jimo, jimèl, m renmen wè jan de timoun sa yo anpil, but m pa t janm mete nan may mwen, mwen menm m t ap genyen, ok? But, men, nou konnen. Bondye granmoun, li fè afè l jan li vle. Jan nou ap gade a la, sa e sonografi ke mwen te fè, ok? Mwen te fè sonografi san. But m pral pataje kèk ti bagay ansanm avèk nou, piske tout moun ap plenn de pòtigè ke mwen fè yo a. So, ebyen, mwen fè videyo an kreyòl, jis pou nou ka konprann, ok? Ok? M pa konn m te ka esplike, m pa doktè timoun. Je ne suis pas docteur. Je ne suis pas docteur. M pa konn m te ka esplike nou la. Antouka, m montre nou sa e sonografi an ke mwen te fè. Ok. Gen youn m te wè, wi, m te konprann, wi. Nan sa m te wè. Ah, ok. Men ni la. Menm nou menm nan pran nou wè zo a. E, pa konnen. Kolòn, jan yo di la. But, yeah. Bondye fè m gras, m ap kouri sou konbyen mwa la ke mwen an sante, mwen tout afè m ok, likid mwen nòmal. E anplis tou, men, m ap remete l ankò. Nou wè l? Gestação gemelar. Ya. Ki se, kòman m te ka di l an kreyòl? Yon moun ansent ki pral fè yon jimo. Men m panse kòmsi si yon moun w ap viv Brezil ou gen 2, 3 zan, si yon moun di yon mo konsa ou pa tèlman konprann li, paske se pa tout moun. Ok? E sa k fè m di nou se pa tout moun, m t ap swiv yon brezilyèn ki t ap fè yon videyo, li fenk dekouvri li ansent jimo tou, li pa konn si pou l di gestation gemelar la. Ok? E li di m pa kont nou. Men chèche l. Ou konprann sa m di w lan? E Brezil w ap viv nan yon peyi pòtigè. But m ka konprann moun nan ap viv Ayiti, mo a m gen dwa di li pa enterese al chèche l paske moun nan ap viv Ayiti, sa pa tèlman enpòtan pou li. Men ou menm si w Brezil, ah, kisa sa mo sa vle di mesye? M pa konprann non, ban m al gade, ban m al chèche. Lè sa w ap tou kapte l nan kran ou, w ap tou gen mo a nan tèt ou. But yeah. M pa di w aprann pou bliye non, depi w ap aprann pou bliye, w ap menm bezwen al gade. Biométrie fœtale 1, se dyamèt biparietal, sa pòtigè li sol 53, kisa sa? M pa doktè! Circonférence céphalique, m panse konsa l di an kreyòl. Se circunferência cefálica, men m pa ka, m pa sonje kòman l di l ankò. M pa ka di l ankò, Antouka, li yo anfòm. 53, yon nan timoun yo, 53 kisa sa, yon bagay ki femur li 38 kisa sa, humérus li 38 kisa sa, yo gen varyasyon de pèz de 10%, e dezyèm nan se 55, pèz de 685, 172, 42, 39, e Yonn nan timoun yo mezire 516 gram, varyasyon l, m di nou sa 10%. Lòt la se 544 gram, varyasyon plis mwens 10%. M pa konnen, m pa konn bagay. Kidonk, 22 semèn, 3 jou lè m te fè l la, ok? Kounye a m nan plis wi, m nan nenpòt 26 semèn, konbyen jou, ok? Paske m te nan, lè m te fè l la, se te, ki dat, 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 ki dat? Premye mas, ok? M te fè sa, ki m te nan 22 semèn lè m te fè l la, kidonk kounye a m nan 26 semèn, paske aprè m t al lopital, m te nan 25 semèn konbyen jou, kounye a m nan 26 semèn konbyen jou. Se la m ap kanpe videyo a, m swete nou enjoy. E si ou menm tou ki gen, si w gen timoun ki, si w pase eksperyans jimo deja, Si w poko gen timoun tou, tout sa yo, m ap priye Bondye pou w genyen paske se yon benediksyon, ok. M swete n ap akonpanye m. Lè m ap akouche, m ap fè videyo pou nou tou. Sa m ka filme yo pèmèt mwen filme. Jan m toujou di l la, m ap filme pou nou. Ki se parto. Depi nou wè m mete yon videyo ki gen parto ladan l, kòm m bat pou m, se pa fòt mwen ki fè l pa an kreyòl, so tit lan. Ou pa ka fè l twò long e nan deskripsyon. Ah, anfen. Antouka, m te kontan vin eksplike nou e ki timoun m ap fè. E m ap poste cha bebe a pou nou nan semèn nan la. Rete branche, ok? Se la mwen mete fen. Si w gen kòmantè w ap fè, fè l. Pa kritike, pa vin joure anba a ba m. Pa vin pale kòmsi lèd anba videyo an. Si w ka di yon byen ou di l, ou ka di felisitasyon ou di l, ou pa ka di l tou ret nan ou menm, pa gen anyen k ap deranje pyès moun nan sa. Antouka, rete abòne. M ap toujou pote bèl videyo pou nou, pou nou ka still rete abòne avèk chanèl la. Se te Veronica, ok, future maman de 2 bébés. Abòne, pataje, epi share videyo m nan, ou p ap regrèt. Bye!